Hello guys, sa kap fèt? Se Josie ki retounen ankò avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Kòman nou ye? Kòman nou ye tout moun? Ou menm ki fèk abòne sou chèn nan mwen di w mèsi. E ou menm kap gade videyo m yo ki poko abòne, m espere w fè sa kounya ou pap regrèt. Guys, jodi a m te gentan planifye ke fò m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Fò m vin remèsye nou tou pou èd nou paske kote m rive a la m panse ke nou tout ka remake. Nou tout ka remake subscriber yo sou chanèl la. Donk, m te gen an tèt ke fòk mwen vin pale ansanm avèk nou. Donk, sa ke m te prepare pou m pale ansanm avèk nou an, se pa de li m pral pale ansanm avèk nou. Men tout menm, se yon pale ke li ye, etan done ke nou gen lontan n pa wè m, m espere ke n ap resevwa m e n ap konprann mwen tou. Ok, avan tou, kòman nou te ye? M swete tout bagay te pozitif pou nou, sof tès sida yo. Ok guys, mwen eskize m oprè de nou paske m gen prè de 1 mwa m pa poste sou chanèl lan. Rezon, mwen pa gen tan. Lè m di ke m pa gen tan, se kòman? Travay mwen pa tèlman ban m tan, e lè ke m rantre, m fatige, jan nou kab remake a la, apèn m rantre, m just chanje, m mete sa m di, jodi a fòk mwen fè videyo a. Epi tou m vin pale ansanm avèk nou. M sonje ke m te poste yon videyo kote ke m te mete 15 sekrè nou dwe konnen de mwen. M pa konn si kòmsi gen anpil nan nou nan fan yo ki te wè l, men m ap mete link lan nan deskripsyon an pou nou si ke nou ta anvi al gade l pou nou al gade l. Mwen te jwenn dè e dè moun ki te kòmante, à vrai dire yo pa t fè kòmantè lan anba videyo a non, genyen ki te fè l nan paj IG mwen, genyen ki te fè l sou Facebook, genyen ki te ekri m sou WhatsApp tou, paske m gen kèk nan fanatik mwen yo ki gen kontak WhatsApp mwen, ki di m yo jije bèl e byen ke gen de bagay mwen di nan videyo an se vi prive m yo ye. Se kisa, de kesyon ke kote m jwenn n ap poze m kesyon, so m ap reponn, yo estime ke se vi prive m. Ban m di nou byen timoun. Whatever moun ou wè ki poste yon bagay sou rezo sosyo yo, swa sou, ok, whatever moun ou wè ki poste yon bagay sou entènèt lan, so li vle pataje l ansanm avèk nou. Dayè lè ke moun nan mete l se pou nou ka wè l. Depi w wè ke l te gentan chwazi, li mete l, nou wè l, kòmsi l pa gen okenn pwoblèm, li pa care de kòmantè, li pa care de anyen, se paske l santi nan li menm li ka pataje l ansanm avèk nou. Donk, m abitye avèk vi m ase, m konnen vi m trè byen, pou m pa ta konnen vrèman kisa ki vi prive m. Nenpòt moun nan wè a, jan m sot di nou an, ki poste yon bagay, se paske li santi nan li menm li ka pataje l ansanm avèk nou, li p ap care de kòmantè nou, li p ap care de reyaksyon nou, etan done ke gen anpil moun sou YouTube la kounye a, sou entènèt lan menm, sou tout rezo sosyo yo, but se sa yo fè, pran bagay moun, defòme l, fè sesi, fè sela, m swiv, m swiv. M wè pa mal de kòmantè tou. Men mwen menm, m espere ke sa ale mye pou yo. De tout fason, de tout fason, si ke ou wè yon moun, jan m sot di nou an, li pataje ansanm, yon bagay ansanm avèk nou, se paske li wè nan li menm li p ap care ke si nou konnen l. Paske si ke nou abòne ansanm avèk chèn li oubyen nou follow li sou Instagram, donk nou ansanm avèk li, se paske nou se fanmi l. Li pataje yon bagay ansanm avèk nou, se paske li wè li ka pataje l ansanm avèk nou. Mwen konnen vi prive m ase, donk pou m pa, kòmsi pou m pa ta konnen kisa ki vi prive m pou m ta vini pou m bagay. E menm lè ke ou ta wè m vin la tou, kòmsi m di yon bagay ki ta sanse se vi prive m, se paske m wè m ka pataje ansanm avèk nou. Alò pou moun ki pral konprann ke se vi prive m. Se paske m wè ke m ka pataje l ansanm avèk nou ki fè ke m pataje l. Lè moun nan pibliye bagay la sou nèt la, se paske li wè kòmsi li pa gen pwoblèm, nou mèt wè l, nou mèt sesi, nou mèt sela. Yon moun ki ta, kòman m te ka di sa, m sonje ke m t ap gade yon videyo kote Eliante te di sa e ke li rive sou mwen, donk m chwazi repost li. Li te di konsa ke si moun nan gon enfeksyon nan dèyè l, li p ap janm vin sou nèt la pou l vin di w sa. Se vre, li p ap janm vini kòmsi pou l vin di w, guys, m gon bagay ki pase m, m gon enfeksyon, m sesi, m sela. Li p ap janm vin di w sa. Li pral kay doktè, l ap chèche tout tretman ke l konnen gen pou l chèche gerizon pou pwòp tèt pa l. Paske yon moun bèl deyò pa vle di ke l bèl anndan. L ap chèche tout tretman ki genyen, kòmsi tout bagay nèt pou l chèche tretman pou pwòp tèt pa l. Li p ap rele w pou l di w konsa, oh guys, m vin pataje ansanm yon bagay ansanm avèk nou jodi a, se ke m pran yon enfeksyon, m sesi, m sela, m gen yon enfeksyon. Non, l p ap janm fè sa pou ou. E sesi, yon moun ka pwòch konsa ansanm avèk li, li pa konnen. Paske moun sa, li konn sa k rele vi prive. Se pa tout moun ou wè kòmsi ki pibliye yon bagay sou entènèt la pou di, oh, kot sa entèl met la, li pa gen bagay. Wi, nou ka di l pa gen respè pou zye nou. Men fò n konnen, pa mal nan nou, se sa n renmen tou. Donk moun nan li menm, si ke li gon sosyete ke l ap fè plezi, paske anpil moun yo viv kounye a pou sosyete an, si ke yo gon sosyete y ap fè plezi, donk li sipoze pibliye yon bagay li konnen ke k ap fè nou byen. Donk mwen menm se sa ke m te vin di nou. Moun nan pibliye yon bagay ansanm avèk nou, se paske li wè kòmsi li pa gen okenn pwoblèm, nou ka konnen l, nou ka bagay. Li vin pataje l ansanm avèk nou. Donk, ok, sa fini la. Pou, kòmsi pou rès sa ke m te gen pou m vin di nou yo, nou, se ke mwen gen yon pwojè sinema an kou. A vrè di, lè ke m di m gen yon pwojè sinema an kou, m pa, kòman m te ka di sa? Ok, m pa direktris fondatris la, m pa sa. Men m se yon aktris kanmenm, e mwen ap gen, mwen ap jwenn opòtinite pou m pataje sou chèn mwen lè ke fim nan kòmanse, ki se lè ke fim nan sòti, ki se nan mwa k ap vini la yo. Donk, ou menm, tit lan se Regret d'amour. Donk, ou menm ki ta renmen kòmsi vin sipòte m, a vrè di, wè mwen, tout bagay. Donk, m p ap ka ban nou tèlman twòp detay de li. Paske kòmsi m vle, kòmsi m vle mete nou sou wait. Kòmsi lè ke l sòti, m pa pral di konsa ke m te gentan gen konn twòp bagay deja, donk nou pa pral enterese gade l, non. M vle ke kòmsi otomatikman ke m pibliye l pou kòmsi pou n gade l e n ap satisfè de li. E se si n ap satisfè. E se siksè nou ki pral bay repons. Donk n ap satisfè. Donk, se jan m di nou an, m ap gen, m ap jwenn opòtinite pou m pibliye l sou chanèl mwen pou tout fanatik mwen ki ta renmen wè m, ki ta renmen wè pil lòt zanmi m. Mwen gen yon YouTuber ke m travay de konsè ansanm avèk li. Paske li se kondisip mwen e l rete prèske tou prè m, ki se Christina. Christina Pierre. Donk, m ap ekri non l nan ba nan ekran an pou nou. M ap mete l pou n al swiv chèn li an tou. Nou ka al abòne ansanm avèk li. Li gen bèl videyo, donk. M panse ke n ap ka pase vizite l tou. Si ke n renmen l, n ap tou ret avè l. E m se si ke n ap renmen l. N ap renmen l. Donk, se sa. Se bagay sa kòmsi ki plis pran tan m, paske lasemèn lè m al travay, le wikenn, se pou m prepare m ankò, dimanch pou m al nan tounaj, bagay sa yo. M vrèman pri, m vrèman pri. Men m te deside m jodi an, avan ke kòmsi m repoze, m di ke m pral fè kwakseswa, fòk mwen fè videyo an pou nou. Donk, mwen kontan wè nou, mwen te kontan pale ansanm avèk nou. Donk, m gen dèy de videyo, m gen dèy de videyo ke m pwograme pou nou, guys. Si m pa bliye nou, m ap panse pou nou. Chak jou m ekri pou nou, chak jou m gon bagay de nouvo ke m prepare pou nou. Prepare pou nou. Men m espere, m konnen ke n ap tann mwen avèk enpasyans. M espere kòmsi fè nou pa regrèt ke nou t ap tann mwen tou. Donk, se sa ke m te vin di nou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan. Follow mwen sou Instagram, Josiana Dorméus. M ap mete l nan ba nan ekran pou nou. Donk, n ap wè l devan m nan la. Se Josiana Dorméus. Follow mwen sou Instagram. Swiv mwen sou Facebook, Josiana Dorméus. E nou konnen l deja, paj YouTube lan, men l nan men nou la. Pataje videyo yo pou mwen, like yo, kòmante. Mwen gen yon videyo ke m te poste maten an. M pa pral di ke m ap mete deskripsyon an ladan pou nou, m nan link la pou nou, paske m gentan gen yon premye deskripsyon ke m pral mete, ke sekrè nou vle konnen de mwen lè moun yo te fè kòmantè rr. Donk, m panse ke kanmenm n ap wè l. N ap wè l, donk, n ap wè tout sa ke m di ladan l yo tou. M panse ke n ap wè tout sa ke m di ladan l yo tou. Donk, m espere ke nou te enjoy videyo an. Se pa anpil pale ke m te vin fè ansanm avèk nou, guys. Se pa anpil pale ke m te vin fè. Jis, m te anvi pale ansanm avèk nou e ke m gen lontan m pa wè nou, m te bezwen wè nou. Donk, mwen di fòk mwen te fè videyo a pou nou, pou m vin pale ansanm avèk nou, vin eksplike nou tou kòmsi sa, paske m te jwenn pa mal de kòmantè e sesi, m pa kache di w, m pa kache di nou alò, yo pa t ban m pwoblèm, yo pa t ban m pwoblèm. Paske si ke m te chwazi pibliye l, se paske m konnen m t ap aksepte a whatever kòmantè ke m te ka jwenn de li. M t ap aksepte a nenpòt sa m jwenn de li, se sa k fè ke m kòmsi m te chwazi pibliye l, donk m pa t care, m pa t care de sa. Men kòmsi m vin fè videyo sa a kounye a pou m pale ansanm avèk nou, se jis pou m montre nou, kòmsi pou m fè nou, pou m eklèsi nou plis, pou m eseye pi eksplisit pou nou. Depi moun nan chwazi kòmsi pibliye bagay lan, se paske li an fami ansanm avè w, donk li wè kòmsi sa li ka pataje l ansanm avè w. Pa gen okenn pwoblèm. Kisa kòmsi m te di ki pi dwòl konsa nan videyo an pou yon moun ta di m konsa bagay an. De tout fason, kòm gen moun nan fòk li kòmante, fòk li fè w wè ke l te gade videyo an. Mwen trè apresye sa. E pou moun k ap dislike videyo yo tou. Pou moun k ap dislike videyo yo. W ap gade byen nan tèt ekran an, w ap wè de, a vrè di, m kapab di, de, kòman m te ka di? Ok, de imaj. W ap wè pous, youn pous lan bay anlè, youn li bay anba. Sa anlè a se pou like, sa anba se pou dislike. W ap peze sou sa k anlè a pou like videyo a. Sa k anlè a pou like videyo a, sa k anba a se pou dislike. Paske m konn fin pibliye videyo a, notifikasyon an monte, m gentan gen konbyen dislike. Mwen, m ap di nou mèsi. La, m renmen nou, m renmen nou paske nou mete notifikasyon nou on, lè ke videyo a monte, nou wè m pibliye l. Men, m imajine ke anpil nan nou se konnen nou pa konn kòman pou nou like li. Donk, m eksplike nou. W ap wè yon pous ki bay anlè, se pou like, lòt lan bay anba pou dislike. Si ke ou gad videyo an, kòmante ou boule entènèt, ou gad videyo an, ban m love lan, ou pa ka dislike li cheri, ou pa kapab. De tout fason, se sa ke m te pote pou nou, m trè kontan de pale ansanm avèk nou, kòmsi eksplike nou sa, e fè nou konnen pwojè m yo tou, paske pwojè m se pwojè nou. n ap mache ansanm avè m e m konnen ke m ap rive ansanm avèk nou, avèk èd nou e m konnen ke m ap rive. M espere sa. E mwen di nou anpil mèsi pou tout moun ki toujou pataje videyo m yo pou mwen. Sou stati nou. M jwenn anpil love, m jwenn anpil love. Sou paj Facebook nou, m gen kouzen m ke m ap remèsye espesyalman. Nou tout ladan l, men espesyalman li menm, se Frandy Saint Louis. Mèsi anpil cheri, li ban m yon gwo kout ponyèt. Donk, mwen trè apresye sa, mwen trè apresye sa. Nou tout se fanmi m, men sa se fanmi biyolojik mwen. Donk guys, se sa ke m te vin di nou, ok, sa fè plizyè fwa ke m di nou m prale, m prale, se tèlman m anvi rete ansanm avèk nou toujou. Mèsi pou love yo, mèsi, mèsi anpil, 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 jan ke m di nou, m gen dè e dè videyo ke m prepare pou nou, men m panse ke kòmsi videyo sa ke m pibliye a, m p ap tou bay vag ankò, kòmsi aprè yon lòt fwa ankò pou n ap wè pou m re-ekskize m ankò, paske m sonje m te ekskize m deja, pou m vin re-ekskize.